Si w vini la, se ke se yo ke w vin fè plezi la. Se yo w vin ankouraje. Ou vin montre sa y ap fè a de gen de gran valè. Donk, e deplase òm de Dye sa yo, tout estaf sa yo, ou wè ki la, li pa fasil. E sa k fè mwen toujou di sa nan maryaj yo, deplase yon moun enpòtan, se ou menm dabò bay tèt ou enpòtans de gran valè tou. Èske legliz ap tande sa m ap di la? Sa k fè maryaj gen anpil valè. Donk nou swete mesye dam sa yo nan sa ke yo fè nan objektif sa, nan inisyativ sa, ke yo gade l kòm yon grenn lò, kòm yon boul lò. Yo pran swen l. Menm jan lè yo gen yon lò nan men yo chèche yon kote yo mete l ki pi pwofon nan kay la, pou si vòlè pase yo pa pran l nan, pou yo konsidere maryaj la konsa. Lefètke chak tan w konsidere maryaj la se yon bagay ki pwòp, ki onèt, enben w ap toujou pran swen maryaj la pou l pa gache oubyen pou l pa kraze nan men w. Donk, nou pral poze kesyon sa yo avèk frè nou. Alò li kapab jiskaprezan li ka reponn selon kè l. Alò nou p ap di l reponn afimatif, ni negatif. Se li ki pral estime kisa l dwe reponn. Paske l gen tan toujou pou l reponn nan fason ke kè l mande. Èske legliz la avè m? Donk, lòt mikwo a, pase, yon moun pase bò kote frè Franck pou mwen, oubyen pase avèk mikwo sa, pandan nou pral fè l kesyon sa yo. N ap adrese kesyon sa avèk notre bien-aimé frè Franck. Frè Franck. Kanpe la madmwazèl, madmwazèl Swamen. 1, 2. Monsieur Franks, voulez-vous prendre pour votre épouse mademoiselle Swamen et vivre avec lui selon l'ordonnance de Dieu dans le saint état du mariage? Wi, pastè. Voulez-vous l'aimer, la chérir, l'honorer en tout temps, en renonçant à toute autre femme? Voulez-vous attacher avec elle seule autant que vivrez sur la terre? Pou tout tan gen tan. Bay yon pla men pou sa. Que Dieu vous entende, qu'il sanctionne et bénisse votre engagement ce soir. Mademoiselle Swamen, voulez-vous prendre Monsieur Frantz pour votre époux et vivre avec lui selon l'ordonnance de Dieu dans les saints état du mariage? Bien sûr, pasteur. Voulez-vous lui obéir, le servir, l'aimer et l'honorer en tout temps, en renonçant à tout autre homme? Voulez-vous vous attacher avec lui seul que vous vivrez les deux sur la terre? Bien sûr, pasteur. Que Dieu vous entende, qu'il sanctionne et bénisse votre engagement ce soir. Ann aklame pou sa. Maintenant, nous allons prier en Dieu. Onè ou, Senyè, nou beni non w d'une façon spéciale, le fait que ou pèmèt mon frère Franck Ferrol et la sœur Swamen, Seigneur, ki dakò pou jodi sa pou yo antre dans le lien et temps du mariage. Mande w va beni yo, va pwoteje yo, Senyè Dye. Byen ke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, ke yo ranpòte laviktwa. Beni chaken de moun ki te dakò pou yo te akonpanye yo, Senyè, nan inisyativ sa a. Kote ke nou pral pase avèk de ve, Senyè, mande w va beni yo, va pwoteje yo, e sitou kesyon ke yo sot reponn, Senyè, ke yo va swiv e asime la responsabilite yo youn anvè lòt. Di damou nou di w mèsi, nou te priye w dans le nom puissant de Jésus, à lui seul l'honneur et la gloire au siècle des siècles. Amen. Mèsi. Kanpe. avanse. Konn kote a ye. Dye Toupisan, nou di w mèsi. Men ano sa ki reprezante siy dalyans de frè Ferol ansanm avèk la sè Swamèn Toupisan. Nou dezaktive tout espri ki te nan ano sa. Nou aktive l ak pwisans, ak pouvwa, an siy de rekonesans, an siy de la pureté, de la sainteté. Dans le nom puissant de Jésus, à lui seul l'honneur et la gloire au siècle des siècles. Amen. Mèsi, e frè Franck. Se Swamèn. Gloire à Dieu. Madam pral repete mo sa yo ansanm avèk ou. Otan ke w ap repete yo epi w ap mete bag la nan dwèt madanm. Ok. Kòman li rele? M pa konn non l non. Ou pa gon ti sinon ke ou ba li? Mikwo a pa bon non mesye. Teknisyen yo jere mikwo a pou mwen silvouplè. Men love. Men love. Men love. Sa se sinon ke li chwazi bay madanm ni aswè. Alò li poko madanm ni non. Li pral madanm ni. Li gen poul madanm ni. Dans quelques minutes, li kapab madanm ni. Ann ale mon frère Franck. Ap di, w ap rele l nan non ke w ba li a. Sè Swamèn. Kòman ou menm k ap di non an kounye a, ou pa mwen menm non. Rele l nan non ke w ba li a. Men love. Mwen pran ou. Mwen pran. Pou madanm mwen. Pou madanm mwen. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Pou m renmen ou. Pou m renmen ou. Nan bon tan. Nan bon tan. Nan move tan. Nan move tan. Tout tan m ap di w sa, w ap antre l. Wi. Ou konnen ki kote ou prale, pa vre? Ok. Ou wè byen? Gade byen. Gade byen. Mèsi. Nan bon tan. Nan bon tan. Nan move tan. Nan move tan. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Pou m renmen ou. Pou m renmen ou. Pou m cheri ou. Pou m cheri ou. Jiskaske. Jiskaske. Lanmò. Lanmò. Vin separe nou. Vin separe nou. Au nom du Père. Au nom du Père. Et du Fils. Et du Saint-Esprit. Amen. Pa mwen pou gade non, madanm ou pou gade. Èske l antre? Li bon. Lè w mete l pou l tonbe aprè sa pou yo pa wè mak la sou li, yo kwè l nan mò non. Se swa men nou bon? Ok. Je prends pour mon mari. Je prends pour mon mari. Et mon époux légitime. Et mon époux légitime. Je promets devant Dieu. Je promets devant Dieu. Que je te regarderai. Que je te regarderai. Dès aujourd'hui. Dès aujourd'hui. Dans les bons. Dans les bons. Et dans les mauvais jours. Et dans les mauvais jours. Dans la prospérité. Dans la prospérité. Dans la détresse. Dans la détresse. Dans la détresse. Dans la détresse. Dans la santé. Dans la santé. Dans la maladie. Dans la maladie. Je promets. Je promets. De t'aimer. De t'aimer. De te chérir. De te chérir. Jusqu'à ce que la mort. Jusqu'à ce que la mort. Nous sépare. Nous sépare. Je déclare. Je déclare. Solennellement. Solennellement. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Merci. Merci. Maintenant, notre bien-aimé pasteur. Pou moman sa, Senyè, ke ou te akòde nou enfiniman. Nou mande w, Senyè, ou kapab beni moun sa yo, e kote ke yo pran desizyon sa, Senyè, tounen fas ou avè yo, Senyè. Gade yo, Jewova, nan bon tan, dans les mauvais temps. Mete men ou sou yo, Senyè. Nan kèlkeswa les circonstances pénibles qui va passer dans le monde entier, ke ou va sovgade yo, Senyè. Ou va pwoteje yo. Que ce soit pandémie qui va relancer dans le monde actuel, Seigneur, et va porter la victoire. Keseswa maladi ki va epapiye, Seyè, dans le monde entier, men yo va ranpòte laviktwa. Di lanmou avèk yo, pwoteje yo, kache yo, Senyè. Ou va beni yo, Senyè, ou va pwoteje yo, Senyè. Nan fanmi sa, Senyè. Yo va yon egzanp, Senyè, nan fanmi sa, nan legliz la, Senyè. E kote yo va ye, Senyè, nan lokalite a, yo va di konsa, yo va montre maryaj la gen de gran valè, Senyè. Dans le nom puissant de Jésus. Dieu, nous te prions avèk tout asistans ki te dakò bay tan yo, Senyè, pou travay sa te rive posib nan lè sa. Mande w va beni yo e pwoteje yo. Au nom puissant Seigneur Jésus, à lui seul l'honneur et la gloire, au siècle des siècles. Amen. Merci. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Vous pouvez vous asseoir. Gade m, gade m a final. Kenbe plim non gade m, kenbe plim non gade m. Ou wad ou pat la. Falta uno. Gade m, gade m mon frè. Kenbe plim nan tou bese, gade m. Wad ou pat la. Jeneral Sonson maestro. Sonson, kenbe plim nan frè. Wa di pastè ou pat la, ou pat prezan. Ou bon la frè? Wa di ou pat la, ou m pat la. Ou poko? Ou gen toujou? Fanmi anpil. À la fin, regarde, s'il te plaît. Yeah. Mwen nou tout nèt. Ok. Yo ya bay manti yo pat la.